Pwobableman, nesesèman, gon tan k ap rive, jan Labib di an, tout nasyon pral vire do bay Izrayèl. Men kounye a, si w pa t konsidere Izrayèl sa a, ki lokalize l jewografikman nan Mwayen Oryan, kòm yon Izrayèl ki gen pwa nan pwofesi an, si w pa konsidere l, ou di, o, se pa Izrayèl sa a ke Bondye bagay lan, paske nèg sa yo se afè pa yo y ap fè, se zyonis, eksetera yo ye, enben w tou gaye. Antanke kretyen, ou pa gen repè pwofetik pou w konnen ki lè li fè. Donk. Medam, mesye, bonsoir. Bienvenue à Isma Podcast, an analysis of current events from a Christian worldview. Une analyse des événements courants à partir d'une perspective chrétienne. Mon nom, Amlè Isma. Tande byen, medam, mesye, tout semèn nan la, oubyen tout mwa, m ap swiv dewoulman evènman ki gen rapò a Israël, e Iran, Etazini, e dotre peyi. E youn nan bagay ke m remake, k ap vini nan tout konvèsasyon yo, e sitou pou nouzot kretyen ki gen yon afinite avèk nasyon Bondye a, nasyon Izrayèl la, ou jwenn ke majorite kretyen yo divize sou aspè sa. Ou jwenn ke anpil nan yo di, well, Izrayèl ke Bondye mande pou n sipòte a, se pa sa. Nèg mesye dam Benjamin Netanyahu, premye minis Izrayèl la fè la. Okontrè, yo repwoche nèg sa yo anpil bagay. E nan poutèt sa, tankou moun tankou Candace Owens, ki se yon gwo enfliyansè sou twal la, e manmzèl, antanke katolik, li ta repwoche tout blòk Netanyahu avèk tout ekip li pou fè konprann ke, well, misye li konpare l avèk Hitler, Adolf Hitler. E lè n konsidere tout bagay ke Adolf Hitler te fè an tèm de zak malonèt, malfektè, eskamotè, vòlè ke towo Hitler sa te fè, asasen ke towo sa te fè a, epi koulye a la, pou konpare Benjamin Netanyahu a Adolf Hitler, bon, medam, mesye, deja nou wè nan ki pwen ke kretyen yo divize pa rapò a kesyon Izrayèl la. Men kote kretyen yo divize nan bagay la, se ke ou jwenn divizyon an fèt o nivo de teyoloji. Ok? Gen kretyen ki panse ke kesyon Izrayèl la, depi aprè lamò de Jezikri, tout moun sou latè ki aksepte Jezikri kòm Sovè e Senyè pèsonèl yo, yo vin konstitye, si w vle, nouvèl Izrayèl sa. E an se sans ke Leta Izrayèl ki egziste prezantman, li pa gen ankenn dwa anplis an tèm de privilèj kòm nasyon Bondye a sou tout lòt mas kretyen sa yo ki atache a Izrayèl ke yo rele Izrayèl espirityèl la. Sa se sa yon gwoup de moun di. An dotre tèm, yo kapab dispoze yo, si w vle, de nasyon Izrayèl sa a ki prezantman egziste jewografikman nan Mwayen Oryan, paske pouvi ke anpil lòt moun gentan aksepte Jezikri, yo fè pati de Izrayèl espirityèl la, Izrayèl jewografik la ki egziste antanke eta, antanke gouvèneman, li pa vle di anyen an tèm de big deal nan pwa balans lan. Se pozisyon yon gwoup de kretyen. Nan lòt bò, gon lòt gwoup de kretyen ki fè w konprann ke, well, alyans ke Bondye fè avèk Izrayèl la, nou la depi nan Abraram, kote l di Abraram, m ap fè w yon grand nasyon, e alyans sa a, se yon alyans etènèl. E Bondye repete, li reyitere alyans sa an plizyè e plizyè okazyon, avèk son sèvitè David, byen si, apèl sa pral ranfòse, eksetera. Nan Nouvo Testaman, la menm choz. Mentnan, moun sa yo fè w kwè ke, gwoup sa fè w kwè ke Izrayèl, li menm, li toujou gen pwa nan balans lan, okontrè, se li menm ki bawomèt tout sa k rele pwofesi k ap fèt nan dènye tan sa yo. San Izrayèl jewografik sa a, kretyen yo fè w konnen, gwoup kretyen sa yo fè w konprann ke ou pa ka menm konprann pwofesi k ap dewoule koulye a la. A! E se la danje a ye a la pou moun ki rejte Izrayèl jewografik sa a, pansan ke sèlman Izrayèl ki ranplase Izrayèl sa, se tout moun ki aksepte Kris. Wi, nou fè pati de Izrayèl antanke moun ki aksepte Kris, espirityèlman, jan apot Pòl ap esplike a, nou fè pati de Izrayèl sa, pa lafwa, nou grefe, nou pa orijinal Izrayèl la, men nou grefe pa lafwa. Men sa pa vle di pou otan ke Izrayèl, pèp Bondye te chwazi depi o kòmansman, ke Bondye dispoze de tout pwomès ke l te fè l. Donk, dezyèm gwoup sa, ou pral wè se li ki plis fè sans nan analiz ke m ap di an, paske se avèk apwòch dezyèm gwoup sa ke ou kapab konprann, ou kapab mezire pwofesi k ap vin jwenn ou yo nan moman sa la. Donk, Kòman ou pral fè mezire pwofesi an si ou pa konsidere Izrayèl ki sa la, ki jewografikman located, ki lokalize l nan Mwayen Oryan, si ou pa konsidere l la, dewoulman evènman yo, si ou pa konsidere Izrayèl sa, kòman ou pral menm fè konprann dewoulman evènman pwofetik yo? Ou pa gen okenn repè. Donk, Izrayèl ki nan Mwayen Oryan la, avèk tout gouvènman Benjamin Netanyahu a, se alafwa yon repè pwofetik ke l ye, ki pèmèt ke w mezire tan, ki pèmèt ke w mezire pwofesi yo, ki pèmèt ke w mezire eskatoloji, nan langaj mesye dam teyoloji yo. Donk, m plis nan bò nèg ki toujou konsidere Izrayèl sa, kòm yon Izrayèl ki fè yon alyans etènèl avèk Dye. E se sa menm li ye. Dieu nous aime, Dieu aime Israël d'un amour éternel. Alyans li avèk Izrayèl, li pa fliktye d'un pa, li pa fliktye d'un santimèt. Donk, an dotre tèm, si ou konprann dezyèm apwòch sa, si ou dakò avè l, ou pral konprann ke kèlkeswa sa k rive la, m pa di pou bat bravo lakontantman pou tout sa nasyon Izrayèl la fè, paske se lòm yo ye tou, of course, yo ka fè erè, Benjamin Netanyahu ka fè erè nan apwòch pa l yo tou, antanke òm, men ofon, dan le fon, w ap konprann ke menm nan erè ke l ap fè yo, se yon pwofesi k ap akonpli ladan l. Se travay pwofesi a k ap akonpli, k ap mache. Èske w la? Paske, jan Bib la deklare a, pral rive yon lè, tout nasyon pral bay Izrayèl do. Jodi a la, m t ap gade reyaksyon prezidan Donald J. Trump, kote misye di li fache avèk Izrayèl, li pa kontan avèk Izrayèl, ni avèk Iran. Enben, premyèman, ouvètman, li di l pa kontan avèk Izrayèl. Men si l ka di ouvètman li pa kontan avèk Izrayèl, petèt, oubyen byen si, pwobableman, nesesèman, gon tan k ap rive, jan Labib di an, tout nasyon pral vire do bay Izrayèl. Men kounye a, si w pa t konsidere Izrayèl sa a, ki lokalize l jewografikman nan Mwayen Oryan kòm yon Izrayèl ki gen pwa nan pwofesi an, si w pa konsidere l, ou di, o, se pa Izrayèl sa a ke Bondye bagay lan, paske nèg sa yo se afè pa yo ap fè, se ziyonis, eksetera yo ye, enben w tou gaye. Antanke kretyen, ou pa gen repè pwofetik pou w konnen ki lè li fè. Donk, m panse m pa t vle fè pòdkas sa long. Se just yon reyaksyon. M panse ke ou konprann sa k ap fèt la. E m panse ke w ap kontinye li Labib ou, an menm tan tou w ap gade evènman kouran yo, sa k ap pase a, antanke kretyen, pou pozisyone w e pou toujou di ou kanpe avèk Izrayèl, paske se pèp Bondye a li ye, e sa Bondye beni, li beni nèt. Ke Bondye avè nou, ke Bondye beni nou. Non pa m, Amlè L. Isma. Epi, n ap wè nan yon nouvèl epizòd. N ap gade evènman kouran pou ou pa fatige w. E n ap pote pou ou tout dènyè touch ke nou genyen. E de sa n panse. Epi, mete opinyon pa w, mete kòmant ou. Epi, pa bliye nan link ke w wè anba nan deskripsyon videyo sa. Si w renmen travay k ap fèt la, sipòte nou. Ale nan Amlè Bookstore, sou Amazon Bookstore. Pran liv ou vle a. Li yon liv, li yon liv, pitit. Jèn gason, li yon liv. Sispann gade match foutbòl. Jèn fi, li yon liv. Sispann gade televizyon. Li yon liv. W ap jwenn tout kalite de liv nan Amlè Bookstore. E si w pa ta wè liv pa w la ke w ap chèche an, fè n konnen sa nan kòmantè lan e n ap ajoute l pou ou osi vit ke posib nan librè, nan bookstore lan. Konsa pou w achte l, yon fason pou w montre ke w sipòte travay k ap fèt la. Dezyèmman, n ap envite w osi ale nan iStore, iShop, eskize mwa, epi achte yon bagay. Twazyèm bagay, ou konn sa deja, enskri nan emailing list lan, e n ap ba w dènye kòmantè sa yo. N ap vin avèk lòt bagay pou ou la nan inbox ou, email ou dirèkteman. Ale, pase yon ekselant sware. Ici votre ami Amlin. Un plaisir d'avoir été avec vous, mesdames, messieurs. Bye.